Fanatik mwen yo, sa k ap fèt? Jodi a se yon plezi pou m envite nou chak pou nou al vizite travay mwen ansanm avèk. Se la nou deja nan machin nan, malgre gon lapli k ap tonbe ki ekstrèmeman grav depi maten lapli sa ap tonbe la. Pou moun ki nan Brezil, mwen nan Channchele tou pre Chapeco, nan Santa Catarina. Mwen panse nou pral rekonèt travay mwen jodi an, nou pral rekonèt kisa ke mwen m ap. Pou nou wè yon pakèt bagay, aprann yon pakèt bagay avè m. Ok, avan ke nou ale, jis prete m atansyon nou, m ap poze nou senp ti kesyon. M panse nou menm na fè tèt nou travay, e nan fen videyo a ke m a ban nou repons lan. Kesyon an kisa l ye? Si ou menm ki nan dyaspora, ki Brezil oubyen Chili, pe enpòt kote a, ou se dyaspora ti fanmi w ki Ayiti a, ou se dyaspora ti frè w oubyen pitit ou m pa konnen, E ou menm, kiyès ki dyaspora w? Ale, bon se nan fen videyo a, m ap ban nou repons lan. Ann ale. Nou pral pran gran wout la la. Vil la pa tèlman. Bon, isit la pi bèl ke chache. Prale la. La. Nou pral antre nan konpayi a la. Rafitech. Lè m te Ayiti, te gen posibilite pou m te aprann plizyè metye pwofesyonèl. Sa m te pi meprize a, jounen jodi a, se sou li m ap travay. M te pran elektrisite, karelaj, avèk plonbri, m diplome ladan yo. Men m pa t janm bay konsiderasyon twòp avèk kouti yo non, ki se tayè. Men chans pou mwen, m vin Brezil, se ladan m jwenn chans pou m travay. Tande. Se koud, se koud m ap koud. M panse la nou pral wè kijan travay la ap fèt. M panse nou chak ki la, nou chak ki gen pou vin nan peyi etranje, se swa Brezil oubyen yon lòt peyi, nou bat pou tèt la pa vid nèt. Menm si w pa konn sou kisa w ap dejennen w, li enpòtan pou w met yon bagay nan tèt ou. La nou prèske rive la, m ap pakin. Pakin la. Pakin la. Ok, ok, ok. Jan ke nou wè l la, la kounye a m panse m prale anndan travay lan. M swete ke nou byen konprann sa ke m ap esplike an. E sa ke m vle fè nou konnen, tout fanatik mwen yo. E ou menm ki ap travay, souvan fwa ou sipoze mete tout enèji w, mete tout konfyans ou nan sa ke w ap fè a, paske se travay la k tout ou. Jan ke m di nou l, pa gen so metye, ou menm ki Ayiti, ki gen pou antre isit lan, fokis, si w gon bagay ke w ap aprann, oblije aprann li, ok, aprann li paske l ap itil ou, li ap itil ou paske se espwa demen w, se avni pitit ou, se avni fanmi w, ok. La kounye a m panse nou pral savoure. Nou pral gade ansanm avè m. Travay sa ke w wè k ap fèt lan, sa se sa e sak ke yo ye, yon seri de gwo sak ki ap koud, jan ke m te di w lan, se toujou egzèsis kouti lan ke m ap egzèse. Sa vle di se sak yo, sa e mwen menm k ap travay la. Sak sa yo, yo vrèman laj, gen k pi gwo toujou. Sa vle di pa inèdtan, m dwe fè 50 pa lè. Sa vle di pou jounen an, m gen 8 èdtan ladan l, m ap fè 400 sak pa jou. Konprann? Sa vle di chak lè, m ap fè 50 sak. Sa vle di inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, katrèdtan, m pran poz, annapre m vini nan apremidi, m retounen fè lòt katrèdtan. Se pa yon travay ki ekstrèmeman di non, men li difisil pou aprann anpil, anpil, anpil. Gen plizyè pati ladan l. Gen yon pati se manch ki koud, gen se sa rele alsa, gen fundo, gen topo, gen yon lòt ankò. Ou konprann? Se nou byen gade, byen gade, byen gade. Mwen menm chans pa m, lè m te antre nan travay sa, m pa t pran anpil tan. Rezon se paske m te deja gen yon esperyans nan domèn nan deja. Ok? M te deja gen yon bon esperyans nan domèn nan. Se rezon sa ki koz m te pase esperyans mwen trè rapid. San kè sote. E m se youn nan moun tou, depi lè m antre nan konpayi a, m pa konn jwenn repwòch paske, bon, m pa konnen se paske m te trè bezwen travay lan, pa rapò avèk presyon ke m te genyen, m te oblije degaje m, mwen travay, mwen aprann. Èske nou konprann egzakteman sa ke m vle fè pase a? Sa vle di, lè tout fwa ke ou deja gen metye an nan men w, ou te deja konn egzèse l depi nan peyi w, oubyen tou ou te gen yon esperyans ladan l, li enpòtan, Paske lè tout fwa w vini, w ap travay sou li, ou bokou pi alèz. Ok? Ou ti jan vin pi alèz, ou ti jan vin pi abil. Malgre travay nan Brezil pa osi peye ke sa. Lè m te Chili, mwen menm, m pa t jwenn chans pou m te travay sou youn nan 4 metye sa yo ke m te aprann. M te oblije travay nan jaden. Paske se la ke m t ap travay, m t ap keyi pòm avèk pela. Ok? Men m vin Brezil, se sou metye sa pwofesyonèlman ke m ap travay. M di Bondye mèsi. M ap ankouraje nou tout, si tout fwa ke nou gen pou nou travay, nou gen pou nou kite peyi an, aprann yon bagay, ok, paske l ap itil nou, l ap fè nou byen, paske souvan fwa tou n ap manke souzestime, paske lè w vini ou tou rèd, ou tou plen kou ze, ou gen plis respè, ok. E m ap sonje ke m te poze yon kesyon talè a, m te di, ou menm ki nan dyaspora, si w gen yon ti fanmi Ayiti, oubyen yon frè, oubyen yon sè, oubyen pitit ou, ou se dyaspora l ok paske se ou menm ki lòt bò se ou menm ki konnen pou fè transfè men e ou menm menm kiyès ki dyaspora w m panse gen nan nou ki te gentan jwenn repons lan repons lan men sa ke l ye si ti fanmi w gen Ayiti a ou menm ou se dyaspora l anben ou menm dyaspora pa w la se travay la bay travay ou plis respè ba l plis valè ok sispann meprize travay ou paske se travay ou ki pou chanje lavi w se travay ou ki pou fè w fè tout sa ki genyen dayè imajine w depi tan ke m t ap viv an Ayiti m potko gen posibilite e m potoko ap genyen l tou paske m te fin fè filo m te oblije pati e menm si m te ret Ayiti kounya m te gen dwa poko ka manje yon pen men Bondye ban nou opòtinite. Gen kèk lòt bagay ki fèt. Bondye pase ansanm avè nou. Nou ka gen ti machin nou. Epi gen lòt pwojè ki an kou tou. Ok. M swete nou enjoy avèk ti videyo sa ke m lage ban nou jodi an. Panse touswit ankò nou pral jwenn yon lòt videyo. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan, m ap mande w sèvis la la kounye a. Ou konnen san ou menm, chanèl la p ap ka egziste. Fè l, m panse ke ou p ap regrèt. E m ap travay darachpye pou m satisfè nou menm ki chwazi abòne avèk chanèl mwen an. Mwen di nou tout mèsi. Ou menm ki poko fè l, fè l kounya. Si w fè l deja, gade si ti klòch la aktive. E tou, si w fè tout sa ke m di yo, envite yon zanmi w abòne avèk chanèl mwen an, silvouplè, ki se Level Daïsha. Se te zanmi nou, Bob Level. N ap kwaze talè pou yon lòt videyo. Bye!